Ki Twitch. Se yon aplikasyon ki la depi prè de 14 an. Gen moun ki te genyen ki pa t konnen li te ka monetize e ki pa t konnen kòman li te fasil konsa. Gen moun ki te itilize l. Mwen pèsonèlman, m te konn itilize l pou m jwe. Ou konprann? Pou m jwe an liy. Men m pa t konnen tout detay sa yo de li. Aprè fòmasyon ki vin fèt, aprè anpil moun kòmanse ap pale de li sou rezo a, espesyalman Jeff Jeudi. E mwen vin lanse m pou monetizasyon. Dabò, pou monetize, fòk mwen di l, pou monetize, fòk ou gen apeprè 20 moun, 25 moun. Epi aprè 25 moun sa, fòk ou kapab live pandan 4 jou nan semèn nan swivi. Epi aprè pou fin live swivi 4 jou, fòk nan live la, li dire 1 è de tan epi 3 moun swiv ou. Epi ou elijib pou monetizasyon. Aprè ou fin monetize, e w ap bezwen pou pi piti gen 10 moun ap swiv ou nan live yo, epi pou kapab resevwa yon salè. Bon, m pa konnen konbyen, li kapab soti nan 50 e plis. M pral montre w kijan pou fè sa. Donk, ann ale. Mwen sou ekran telefòn mwen la. Si w pa t ko genyen l, ou prale nan Play Store. Kote? Ou pral nan Play Store. Si w pa t ko gen Twitch lan sou telefòn ou, wi. Ou prale nan Play Store. W ap ale nan rechèch. Kòm ou gen dwa pa konprann paske pa m nan se nan espanyòl li ye, e m ap fè videyo a an fransè. Men eseye tande plis sa m di w la ke sa w wè a. W ale nan rechèch, ou make nan motè rechèch la, Twitch, TWIC. Ou lanse l. L ap ba w logo sa konsa. Sa w wè la, sa k parèt la, se li menm ki Twitch la. Ou klike sou li pou w telechaje l, kòm m te gentan telechaje l, kounye a l tou ouvri mwen. Lè w fèk monte sou li, w al klike sou pwofil, y ap di w pou w anrejistre tèt ou. Mwen menm kòm paj sa te gentan anrejistre, e pa paj pa m non, e paj madanm mwen m itilize pou m fè l. E li te gentan anrejistre, w ap prale konsa ladan l. Epi w ap pral nan kote ki di administrador de stream. Se tankou si l te an fransè, li t ap make jere e administre e live ou a. Ou klike sou li. Pou jere paramèt yo, lè w fin klike sou li, yo ba w plizyè lòt ti bagay anba la. Yo ba w tout enfòmasyon sa yo. Ou konprann? Men se pa sa ki vrèman enpòtan vre. W ale nan motè sa, nan sa anlè a, anlè anlè nèt agoch la. Ou klike. Kounya la, yo di w panèl kreyatè. Ou wè konfigirasyon anlè a. Ou klike sou panèl la. Epi kounya la yo di w edite enfòmasyon sou live ou pral fè a. La, ou klike sou li. La, w ap wè anlè a, li make tit. Li make título, men e tit. Ou mete tit la. Ou mete yon tit konsa. Epi, yo mande w kisa ou vle pou moun wè lè w voye enfòmasyon live sa. Tankou lè w lanse live la, y ap voye notifikasyon bay moun yo. Kisa pou notifikasyon an di? Men sa pou notifikasyon an di a. Apre sa, ou klike kote ki di kategori a. Kategori, ou klike sou kategori. Kounye a la ou chwazi klas live w ap fè a. Si se yon live ki gen rapò avèk konvèsasyon avèk moun, si se yon live ki gen rapò avèk jwèt, si se yon live ki gen rapò avèk goumen, si se yon live ki gen rapò avèk espò, ou konprann? Si se yon live tou ki gen rapò avèk bagay seksyèl, ou ka tou notifye l la, kote ki make kategori a. Men live sa make konvèsasyon oubyen chatting. Jan yo mete l an anglè a, se konsa kategori a ekri. Se konsa li ekri. Men se pale e konvèsasyon. Pou plis klè, si l te an fransè. Si pou l an espanyòl, w ap mete charlando. Ou konprann? Epi, lè w fin mete l konsa, se sa ki te plis enpòtan. Yo mete pou chwazi lang. Apre sa, yo mete pou kategorize kontni an, si se yon kontni moun ka wè oubyen moun pa ka wè. Nan kategori espesyal sa yo, m ap montre w kisa k ladan yo. Bagay politik, bagay dwòg, bagay pwofàn, bagay vilgè, bagay nenpòt moun. Jan w konn wè y ap fè l sou TikTok la, ouvri lekòl, tout bagay sa yo. E bagay ki gen rapò avèk sèks, bagay imaj vyolan ki detaye, e bagay jwèt, bagay paryaj, ou konprann? Yo ba w tout bagay sa yo. Men se pa sa ki enpòtan. Lè w fin mete tout enfòmasyon sa yo, ou desann anba, ou desann anba nèt, epi ou klike sou ajoute l. Epi depi w fin ajoute l, lè sa, live ou a li gen yon kategori espesyal moun ki pral wè l. Kounya la, kijan pou live? Ou klike nan ti plis sa, an ble sa la. Lè w fin klike sou li, si se yon live pou jwèt w ap fè, ou klike anlè a. Si se yon live pou pataje imaj ou, videyo oubyen imaj kèlkonk kote ou prale a, kamera, ou klike la. Ti kote agoch la ou wè ki parèt la. Sa se kote pou klike pou live. Sa se pou jere mikwo. Epi, menm kote w live lan, ou wè tankou sa, li live la. Menm kote w live la, e la pou koupe l tou. Kounye a li di fini live la. Mwen fini l. M panse videyo sa ap itil, mwen fè l pou w kapab wè.